Salut PSL, se Sir Hans Felix ki la, e youn nan PDG PSL ki se number one academy trading ayisyen. E mwen ta renmen pran on ti tan nan orè mwen pou mwen te ka eksplike e reponn kèk kesyon paske de jou an jou gen anpil mesaj ki tonbe sou Telegram e Instagram e li konn vrèman difisil sitou avèk lavi pèsonèl ou e sitou menm jiska prezan la map rekipere de yon operasyon ke mwen te fè anpil moun pat konnen sa so si wap gad videyo sa mwen vrèman di ou mèsi pou pasyans ou mèsi dèske nou toujou la ap aprann avèk nou nan PSL paske edikasyon pap janm fini ok. Te gen kèk kesyon ki te poze m ke mwen te vle reponn nan fòm sa. E so nap salye DPLFX 509 sou trak la. E li te voye yon mesaj pou mwen, li di ou va eskize m, li mande m kòman mwen ye, aprè sa li di mwen gen yon ti pwoblèm wi, malgre mwen pran bootcamp lan, e sa pa anpeche ke sa pa anpeche pa fin klè sou tranzisyon avèk entry sèlman, sa ki pwoblèm edem ak yon video silvouplè paske mwen raplew ou te esplikem yon lè waw frèm mwen te konprann ou rapid paske ka anseye ou mete M kwè ou te vle ekri ak anseye ou mete moun nan pozisyon pou l konprann mwen ekri w pou w ka ede mwen nan sans sa silvouplè. Mwen pa gen pwoblèm entry ak tranzisyon malgre mwen wè yo nan bootcamp lan e sa pa anpeche m pako vin fin klè silvouplè help me please. Ok mwen te wè mesaj sa m pat ko gen chans pou m te ka reponn ou paske gen anpil mesaj pou m oblije reponn e so Mwen te jis vle fè w konprann ke anpil moun konn gen menm pwoblèm nan tou, so se sa k fè m ap fè videyo sa. E so, premyèman, se pou nou konprann ke au fur et à mesure, lè ou fin aprann yon bagay, sitou lè ou fin pran yon bootcamp, enfòmasyon ke ou wè yo, menm si ou poko fin abitye avè yo, menm si ou poko ka aplike sa ou fenk sot aprann nan, Pa enkyete w, pa enkyete w, sèlman sa pou fè se pran anpil nòt nan sa makèt la ap fè a. Ban m montre nou on egzanp. Depi an 2016 m ap trade, men depi an 2021 mwen kwè ke mwen te finalman di ok, fò mwen fè on diferans, fò mwen kòmanse dokimante sa mwen wè nan makèt la, fristrasyon mwen jwenn nan makèt la, e gen de setup ke m pa t fin konprann nan makèt la, m oblije pran yon screenshot, epi chak tan mwen wè sa mwen wè a, menm si m te pèdi trade la, menm si m pa t fin konprann, menm si m te fè pèt, mwen ekri l. So, se sa fè mwen te vle montre nou, gad kòman mwen pran anpil nòt au cours de ane yo, e jiska prezan mwen pran nòt, mwen pran nòt, mwen pran screenshot, mwen pran nòt, mwen pran videyo, e tout sa vin aprann mwen pou m vin ajiste m, akomode m, pou mwen konprann sa m ap gade a, paske gen defwa menm mwen menm, m konn pa fin konprann kòman makèt la reyaji. So, repons mwen vle ba ou a se, si w pa te konn fè abitid pran nòt nan sa ou wè nan makèt la, fè tèt ou favè sa paske makèt la repete des objectifs et des tendances de tanzantan. Dezyèmman, si ou pa, ou menm kòm yon trader nan moman sa, ou still poko konprann sa makèt la fè, ebyen, se paske petèt ou pa bay tèt ou ase tan pou tann estrikti la fè sa la fè a. Paske mwen menm, mwen fè sa fasil pou mwen sèjousi pou mwen ka rantre nan yon trade. Menm si m te pèdi baleyaj la ki fin pase anba demand lan pi ba pou yo remonte ankò, mwen pito tann ke makèt la kraze estrikti la e retrase. Epi lè sa, mwen rantre. Pa egzanp, si nou ap gade makèt la isit la la, anpil fwa ke makèt la fin retrase oubyen li fin teste yon zòn 2 fwa, tès 1, tès 2, nou wè ke petèt si w te pèdi lè l fin pouse monte an, anpil fwa makèt la, de 8 è a 11 è di maten, ou ka wè makèt la anpil fwa li retrase avan li kontinye. So, si nou desann nan H1 time frame, nou wè sa fèt anpil fwa e nou wè tou, pa rapò a jan nou wè mwen fè analiz mwen, nou ka wè ke zòn sa yo mwen fè anpil atansyon de yo. Men egzanp lan la klè devan nou. Nou wè makèt la 8 è, 9 è, 10 è, 11 è e vwala, market la kontinye e kòm nou wè li, sa pa t fèt twò lontan. Egzanp m ap fè a byen fre devan je nou la, nou ka wè ke 11 è midi market la fin retrase e l kontinye wout li pral fè a de 11 è pou gen de fwa mwen rantre nan yon trade 11 è edmi midi pou 2 è PM. Ou konprann? Depi m fin jwenn retrasman an epi baton, mwen ladan. E anpil fwa sa fèt. Pa egzanp, jedi 27, market la pouse, li retrase, e bò zòn 2 zè PM, ou wè li still chèche jan pou l kontinye, e se sa k fè ou wè tou anpil fwa market la, li fè baleyaj de jou oparavan oubyen sesyon oparavan an, epi l plonje, reteste demand lan pou l kontinye pi wo. Ebyen se estrateji sa a mwen menm mwen itilize anpil fwa pou mwen rantre nan yon trade menm si m te pèdi premye pousman an oubyen premye impulse la. Ou konprann? So, sa vrèman ka ede yon trader ki petèt l ap struggle oubyen li vrèman bezwen èd pou l konn kilè pou l rantre nan market la. Ou pa oblije ap rantre nan absoli kòmansman, nan kòmansman absoli market la nan demand lan. Ou ka tann market la ap fè yon pouse, retrase, e depi l respekte demand lan, l ap gen pou l kontinye. E se menm bagay la tou pou sistèm tandans bearish market la gen pou l kraze estrikti, l ap gen pou l retrase, e l ap kontinye. E si w pa jwenn sa, ebyen, je m'en fous. Sa, e pa tout tan w ap jwenn opòtinite ke w bezwen an nan market la, men lè w jwenn li, pran avantaj. Ok? So, ann nou tounen back nan mesaj la ki te voye pou mwen an. So, nou konnen ke bootcamp lan, li vrèman, vrèman, vrèman ede anpil trader nan PSL pou yo ka jwenn pwofitabilite e consistency nan market la. Men menm si ou gade bootcamp lan, fò w sonje tou, si se te yon sèl fwa w gade l, gade l yon dezyèm fwa. Paske ou ka toujou re al gade e w ap toujou jwenn yon bagay ke petèt ou te petèt pa t pran peye atansyon de sa. So mwen menm sa m toujou fè tou, m toujou re al gade de videyo ke menm mwen menm mwen fè, oubyen Hubert li fè, oubyen Carl li fè, oubyen Bervens, regade videyo yo, epi mwen menm, yon lòt konsèy m ka ba yon trader, se lè weekend, backtest. Lè w fin backtest, antisipe setup yo pandan semèn nan pou w ka vin abitye avè yo. E gen de fwa tou, men sa w ap fè, ou pa bezwen rantre nan trade la. Ou ka shadow trade. Sa vle di, ou ka menm wè yon bagay ap fèt, epi w mete trend line ou, epi w di ok men la m t ap rantre, epi w swiv market la pou wè si sa ap fèt vre. So tout ti konsèy sa yo, tout ti estrateji sa yo, yo vrèman ede w pou w vin pi abitye avèk market la, si petèt nan moman an gen de bagay ki pa t byen jwe. E dènye bagay m ta vle fè nou konprann se, mwen menm mwen aprann anpil de pèt ke mwen fè. E gen de fwa tou, si yon bagay pa t byen pati, mwen pase wikenn mwen pou mwen ka konprann kisa k te fèt aprè. Kòman m fè te pa t konprann sa k te rive a? Pa egzanp, semèn pase yo la, mwen wè US 30 avèk lòt deviz yo, yo gen yon mòd, market la pase, li ba yon sèl kout pousad. Epi ou menm ki panse l pral kontinye, no! Oh! Non cheri. Market la, olye de kontinye l kontinye, li jis al pran yon ansyen high de semèn pase a oubyen de jou oparavan an, epi kan l fin fè sa, li retrase. So mwen di, you know what? E m sonje sa te yon pwoblèm an 2022. A, nou wè referans lan? Sa vle di, w ap vini. Eksperyans ki veki, w ap ka itilize l. Mwen di tèt mwen, you know what? Sa fè dezyèm fwa sa rive m nan mwa a, fò m aprann pou m sonje pou m ka exit lè market la al chèche yon likidite de semèn pase a oubyen jou oparavan an. Se menm jan an tou, market la te pouse vandredi lotrejou a e m pa t reyalize market la al monte anwo high kote. zòn sa te ye a. E mwen menm an pansan ke sa jis, bouji sa se yon retrasman k ap kontinye, rive pou l fè yon higher high, epi se wè m wè trade mwen an ki te an pwofi a kòmanse ap tounen back. M di, oh oh, finalman m oblije close trade la, alòske m te nan bèl ti pwofi m, m pa t gentan fèmen l paske m panse market la t ap retrase pou l kontinye pi wo. Ebyen, zanmi m, fèt atansyon, pwofi ki devan je w la, sitou lè w ap fè trading intraday oubyen w ap swing, toujou konnen gen yon rantre, gen yon sòti. So nan sans sa, toujou aprann pou w ka wè kote exit ou ap ye. E si market la, pandan yon sesyon, li p ap fè yon higher high, ebyen se yon ansyen high l ap gen pou l al ratrape, epi depi l fin fè sa, ap gen retrasman nan DPP. E si w antisipe sa oubyen w pran ladan l, ebyen bat pou w pa kontinye pran ladan l. Ok, so se konsèy sa mwen te vle pote pou nou. M pa vle kenbe nou twò long, men mwen sur ke konsèy sa yo ap gen pou ede w pou ka aplike plis estrateji oubyen pou ka ranje kò w, pou ka mare senti w, pou ka mete plis boulon nan jan ou wè market la e jan ke ou panse pandan ou nan yon trade. Se Hans Felix ki te pote mesaj sa pou ou. Mwen swete w yon bèl trading semèn. E si w ap gad videyo sa dè mwa, dè zane pli ta, m konnen l ap still pote anpil, anpil kokennchenn e trezò e valè pou ou. N ap wè la pwochèn fwa. Mèsi.